Sa fèt, sa fèt, Doctor Dod nan kay la. Jodi a, nou vin pale de yon transfè nou te fè, sou yon transfè 300 dola, lan Unibank. Se di moun nan peye nou Etazini. So, ou ka peye nenpòt kote lan mond lan depi ou gen yon kat de kredi oswa ou gen PayPal. Yon kat de kredi, kat de debi oswa PayPal. E, oswa depo bankè tou, ou konprann? Se di, n ap voye kòb la dirèkteman sou bank moun nan Ayiti, ok? Sa nou voye kòb sa Unibank, nou gen enfòmasyon nou, nou bare pou pwoteje kliyan an. So, moun nan rele Frisnel, nou ka di non l paske gen anpil moun Ayiti ki rele Frisnel. Sa pa bon pwoblèm, nou voye 300 dola pou li sou bank li, Unibank li. E li ka BUH, li ka Sogebank, li ka nenpòt sa li ye a. E m pral montre ou kijan pou fè sa sou website la e kijan pou kontakte nou tou. Premyèman, ou prale sou website nou an. N ap kite lyen an, n ap kite lyen an an deskripsyon videyo a, ou ka klike sou lyen an pou ka fè tranzaksyon an. Ok, ou prale sou website nou an, e ou prale sou musichaiti/cardtobank.php. Ok, se musichaiti.tech/cardtobank.php. Ok, nou pral fè yon similasyon pou ou. Pa egzanp, si w ap voye yon kòb pou moun, antou la nou voye pou 10 456 dola, men dènyeman, nou poko update montan sa, m kwè l rive nenpòt 11 500 dola yo, paske nou pral update li talè. Pa egzanp, ann fè yon similasyon, n ap voye l ba yon moun ki rele Kendly Paul, ok? N ap mete non moun nan an premye, n ap mete nimewo bank lan, nimewo account lan, sa vle di nimewo kont bank moun nan, ok? Epi n ap chwazi ki bank. Nou menm nou te pran Unibank, ann pran Unibank. Ou ka chwazi bank w ap voye kòb pou li a, so nou pran Unibank. Epi email ou, ok? So, enpòtan paske si gon pwoblèm se ladann n ap ekri w pou n fè w konnen gon pwoblèm, yon erè w fè lan sit lan, ok? Adrès kote moun nan rete, ann di l rete Dèlma 75. 75, ok, avèk nimewo telefòn moun nan, paske lè nou fin voye kòb la bay moun nan sou bank li, n ap fè l konnen pa telefòn ke nou voye kòb la pou li sou kont an bank li pou l ka konn sa, ok. Lè w fin mete enfòmasyon sa yo, ou fin ranpli chan an, epi w ap klike sou transfè. Lè w klike sou transfè, l ap ba w yon kote pou peye, ok. Donk, se ou k ap voye kòb la pou moun nan, l ap ba w yon kote pou peye. Gen de 50 dola a 1000 dola ameriken. So, moun ki te voye kòb la dènyeman, li te chwazi 300 dola. Ok? So, w ap klike sou Buy Now. Lè w klike sou Buy Now, pa egzanp, ann di w ap pran 300 dola, w klike sou Buy Now, l ap ba w yon kote pou peye. Ou ka peye avèk kont PayPal ou, oswa si w pa gen PayPal, ou ka peye avèk kat de kredi, oswa kat de debi ou. Ok, w ap klike, ann di w pa gen PayPal, e ou klike sou kat de kredi ou kat de debi ou, w ap antre enfòmasyon kat de kredi, kat de debi, adrès kat la, e w ap fè kòmsi se yon acha w ap fè sou entènèt, ok? Lè w fin antre tout enfòmasyon sa yo, epi w ap peye, ok? Toutswit ou peye, n ap resevwa demann lan, epi nou menm n ap transfere kòb la sou bank lan, sou bank Ayiti an, nòmalman, ok? Si Etazini ou ye, ou chwazi peyi Etazini. Si se Frans ou ye, si se Brezil, si se Chili, ou chwazi peyi kote ou ye a, ou antre nimewo kat ou, ou mete adrès la, fè kòmsi se yon acha w ap fè sou entènèt, nimewo telefòn ou, email ou, menm email ou te bay oparavan lè w t ap ranpli fòm nan, ok, pou klike sou Pay Now pou ka peye, ok. Nou menm toutswit nou jwenn demann lan, epi nou menm n ap voye kòb la bay moun nan Ayiti, ok. So, yon moun ki t achte pou 300 dola yè ki te, yè te ki dat? Yè ki te 17 jiyè, nou voye l pou li, e menm lè a li jwenn li, ok. So, se te Doctor Droid, n ap kite lyen deskripsyon an lan videyo, e si w ta anvi kontakte nou, pou konn plis enfòmasyon, ou ka ekri nou sou +1 443 545 09 70. Ok, se WhatsApp la, se +1 443 545 09 70. N ap kite nimewo WhatsApp la avèk sit lan an deskripsyon videyo pou ou menm pou ka voye kòb bay moun Ayiti sou kont an bank yo pou yo jwenn li an dola.